Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Se yon plezi pou mwen rantre nan kay la, pou mwen te ka salye nou. Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Pou mwen menm, mwen anfòm, mwen swete nou anfòm tou. So, anvan m kòmanse, m ap di mèsi anpil avèk ou menm ki like, ki abòne avèk chanèl la deja. Mèsi anpil, mwen vrèman apresye sa. So, mwen renmen nou anpil, anpil, guys. Kontinye abòne avèk chanèl la, kontinye sipòte m. So, m ap vin avèk anpil bèl bagay pou nou. So, sa m pot pou nou jodi a? Yo di Rutshelle achte valiz 6 dola, li revann yo a 69 dola. Premyèman, kiyès ki di w achte l? Sa pa gade w, ti cheri. Menm lè ke l te achte valiz la 6 dola, li revann li a 69 dola. Ou pa ka di yon bagay ki pozitif, yon bon bagay pou fè moun nan kontan. So, ou pa vin anba paj la, prefere w pa gade l. Prefere w pa ekri anyen. Anpil nan nou, nan yon sans, nou renmen bese moun, nou renmen joure moun, fè moun nan panse yon lòt bagay. Non, nou pa konn kisa ke moun nan ap viv. Nou pa konn kisa ke moun nan ap viv. Ok, guys. Kiyès ki Rutshelle? Si w pa ko konn Rutshelle, guys, Rutshelle, guys, Rutshelle. Si w pa ko konn Rutshelle, mwen swete pou al swiv Rutshelle Guillaume, guys. Li gen yon bèl pitit fi, guys. Se yon bèl fanm ayisyèn k ap fè yon bèl travay nan kominote ayisyèn nan. So, Rutshelle se yon bèl fi, fanm ayisyèn. Rutshelle reprezante Ayiti nan plizyè peyi li al jwe, li reprezante Ayiti, se lè l ale, se mizik ayisyen li jwe. So, m renmen Rutshelle, m renmen Rutshelle nan yon sans. M renmen, poukisa m renmen Rutshelle? M renmen Rutshelle paske li djanm, m di nou sa deja. So, si bouch anpil Ayisyen, Ayisyèn te konn jete moun, Rutshelle t ap tonbe deja. Men malerezman, li di nan chante l la, li gentan konnen nou. Li gentan konnen laplipa nan nou. So, li di sa nan chante l la. Malgre ke n ap pale, so l ap kontinye. Tout sa n ap pale yo se bla bla bla. Ou konprann bagay la, se bla bla bla. So, l ap avanse, l ap grandi. So, se 2019 li ye, laplipa nan nou Ayisyen, Ayisyèn. So, li lè, li tan pou nou te ka fè tèt nou travay. An, fè tèt nou travay. An, menm ke l te achte valiz la 6 dola. So, li pa rele w vin achte l, ti cheri. Li pa rele w vin achte l. Jis paske nou wè ke yon moun ap avanse, l ap fè yon ti efò, nou rayi l poutèt sa. Non. Anpil Ayisyen, Ayisyèn konsa, moun nan pa rele w vin achte l. Ann fè w kanpe sou sa. So, dènyèman la, m poste yon videyo, so, gon moun ki parèt anba videyo m nan, ki tonbe ap joure m. So, m di l mèsi pou pwomosyon an, so lòt la tonbe ap joure m, li fache. Premyèman, lè w gen vomi konsa yo, so al jete yon lòt kote, pa vin anba paj moun. Nou renmen, nan yon sans Ayisyen, nou renmen dekouraje moun. Nou renmen dekouraje moun jis paske nou pa ka sipòte moun nan, nou renmen dekouraje moun, nou renmen detwi moun avèk bouch nou. Sa p ap kanpe m, m p ap kanpe pou nou, sa p ap kanpe m, so m ap kontinye avanse. Lòt la di m konsa, oh, m bezwen rive nan 1000 abòne, oh, pou m te ka fè lajan. So, m pa kanpe w, nan yon sans, m renmen ede plizyè. M pa vin chita la devan kamera pou m ap vin jistifye m, pou m ap di ke Elda se yon bon moun, bagay sa yo. Pou mwen menm, m ta renmen tout moun avanse. M pa yon moun ki egoyis, m ta renmen tout moun avanse. Kèlkeswa ou nan 2000 abòne, m ta renmen pou w rive nan 5000 abòne. Si w nan 100 abòne, m ta renmen ou rive nan 300 abòne pi devan. Kèlkeswa sa w bezwen, jis ekri Elda, di Elda m bezwen tèl bagay. M se yon moun nan yon sans ki open. Kèlkeswa, gen de moun nan yon sans ki nan pwoblèm, ki mande m èd, mwen ede yo. Nan yon sans, m pa vin jistifye tèt mwen, m vin montre moun. Ou bezwen fè chèn YouTube ou, m pa anpeche w cheri. M pa anpeche w mesye. Kisa ki rete w pou fè YouTube? Pou te ka jwenn 1000 dola, pou te ka jwenn kòb, pou te ka gen 1000 abòne? Èske m rete w? Bezwen èd, jis ekri Elda, di Elda konsa ke m bezwen fè yon chèn YouTube, m pa konn kote pou m kòmanse, m pa rete w. Non, m pa rete w fè YouTube. M toujou ap di moun sa ke si w vle fè YouTube, fè YouTube. Li pou free, YouTube pou free, ou p ap peye pou sa. Li pou free, se yon bagay ki gratis li ye. So kòmanse, konn sa w ap fè, gen anpil moun ki fè YouTube. Jis al swiv yo, gade YouTube, epi tou swiv des idées kòman pou te ka fè teknik pa w. M pa rete w, ou pa bezwen vin anba paj moun, vin joure moun nan, sesi sela, no. Lè w fè yon vye bagay, Pran al avè l. So, m pa, nan sans, ok, sa pa enpòtan, m bay sa vag, sa pa enpòtan. Se pa sa m vin pale jodi a, ok? Michelle Guillaume, l ap fè yon bon travay nan kominote an, guys. Ke li fèk soti yon valiz ki anpil bouch ap pale de sa. Paske valiz la fè aktyalite, Rutshelle ap fè lajan avèk valiz la. Lajan, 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 lajan. Gon chante ki rele konsa, so m pa sonje chante a non. Lajan, lajan, lajan. Yes, lajan, Rutshelle ap rich sou tèt nou. So y ap di l achte valiz 6 dola, ke li revann li a 69 dola. Sa pa gade w. Li pa rele w vin achte. Èske l mete yon zam nan tèt nou pou nou achte l? Anpil nan nou gen ti mantalite. Jis paske nou wè yon moun ap avanse, nou rayi l pou sa, nou vle detwi moun nan. Bon, si bouch moun te konn tiye moun, nou t ap gentan detwi Rutshelle deja. Men se pa sa. M renmen Rutshelle paske l se yon fanm ki vanyan, se yon fanm ki djanm. Rutshelle se yon fanm ki djanm, so m renmen l poutèt sa. So, anpil nan nou renmen dekouraje moun. Jis paske yon moun ap fè yon bagay nou pa ka fè l, so nou rayi moun nan pou sa. No! Se 2019 li ye, manyen fè tèt nou travay. M konnen anpil nan nou k ap pale rablabla konsa. Si nou te konnen website lan kote li achte l la, nou t ap poste l. Si nou te konnen kote li achte l, nou t ap achte l tou. Sa k rete nou? Jan nou renmen fè biznis, nou t ap achte l tou, nou t ap al vann. Nou t ap al vann li. Sa ki rete nou, sa ki anpeche nou fè tèt nou travay. Si moun nan achte afè l pou 6 dola, li revann a 69 dola, so m pa wè pwoblèm nan. Li lè li tan pou nou te ka sipòte atis ayisyen lakay nou. Anpil nan nou, anpil nan nou nan yon sans, malgre nou pa pale anglè, kite yon atis ameriken vin ap wè nou, tout ap kole nan mouda l la. Epi tou atis lakay nou la, nou pap nan yon sans, nou pap ede li. Kite Beyoncé ta soti yon valiz la pou wè, l al vann li Ayiti. M konnen menm lè l ta vann li 100 dola, nou t ap achte l. Men, poukisa atis ayisyen parèy nou yo la, nou pa ka, lè l soti yon bagay, nou pa ka ede l, nou pito bese moun nan, nou pito joure moun avèk bouch nou. Gen de mo mwen ap di moun, nan yon sans, pawòl sa pa sanble l. Yo di m lèd, èske se vre? Yo di m lèd, èske se vre? Se pa vre, se pa vre, m kwè nan tèt mwen. Rutshelle kwè nan tèt li. Ou konprann sa m di a, Rutshelle kwè nan tèt li. M konnen anpil nan nou, si nou te ka detwi l, nou t ap detwi l deja, men nan yon sans, li pa fokis sou negativite, li pa fokis sou vye bagay ke n ap di de li, li pa care. Kilè n ap konprann sa, li pa care. Kilè n ap konprann sa, li pa care, Rutshelle pa care nan yon sans. Lè n ap joure, lè n ap di l bagay ki pa sa, bagay ki pa sanble l, sa pa gade l. So, pou mwen menm, mwen pa vin kanpe devan kamera ke m ap di, oh, m gentan achte valiz pa m deja. No, m pa ko achte valiz pa m deja. Pa egzanp, mwen menm la, m pa renmen mete gwo valiz. M pa renmen soti ak gwo valiz, guys. Si pou valiz, m plen valiz la. Gen valiz m gen ki la tou nèf, m pa janm mete yo. Bon, genyen se gate yo gate paske m jis kite yo la, m pa janm mete yo. Yo nan yon sans yo vin pouri, yo vin dekale, so m jete yo. M achte valiz byen chè, so m pa janm mete yo. Lè m ap soti, bon, pou m di nou, m p ap ban nou manti, menm ti valiz, ti bous pou soti, m pa, nan yon sans m pa gen, m pa achte sa. Paske lè m gen yo la, m pa mete yo, m plen la, m plen la, m p ap ban nou manti. Pou ti valiz tou, m plen ti valiz piti, tankou la pou mete kat ou bagay sa yo. Lè m ap soti, menm de pye m konsa, telefòn mwen, m achte yon pòch telefòn 20 dola nan mall la. Kounye a pou dèyè telefòn sa, telefòn nan kraze. M achte telefòn nan pou 800 dola pa twò lontan la. Telefòn nan pako gen 2 mwa non. M achte telefòn nan, li gentan kraze, li sot tonbe nan travay lan. Li sot tonbe nan travay la nan yon sans kòmsi m ta di w m pa renmen kenbe gwo bagay nan men m, jis kenbe telefòn nan konsa. Nan yon sans lè m ap soti, m al legliz menm bagay la, m p ap kenbe gwo, m p ap kenbe valiz nan men m, m p ap kenbe gwo valiz nan men m. So, m ap tann, so m ap tann lè Rutshelle soti ti valiz li yo. Mwen wè l ap soti yon bèl ti valiz, mwen wè valiz yo bèl, mwen wè l ap vin avèk lòt modèl, lòt kalite bagay, l ap vin avèk ti valiz. So, petèt m ap achte yon ti valiz konsa lè m ap soti m ka mete sa bò epòl mwen konsa m ap mete l. So, m renmen, so m ap tann li soti valiz sa yo pou m te ka achte pa m nan. So, guys, so m ap di w ale sipòte l. Si w ka sipòte l, al sipòte l. So, si w ap tann lòt valiz ke l ap soti yo, so tann li. So, sispann, sispann. So, sispann, sispann pale, sispann pale de bagay negativite, sispann pale vye bagay. Konprann, si w pa ka sipòte l, pa sipòte l. Si w pa ka di anyen, pa di anyen. Ou konprann sa m ap di w la? So, m ap di w mèsi anpil avèk ou menm ki te gade videyo sa. Mwen renmen nou anpil.